anlè. Lift up your keys. Senyè, men nou leve kle sa yo ki reprezante kay, ki reprezante mezon, ki reprezante fanmi. Senyè, premyèman, m ap priye pou lè kay, m ap priye pou lè mezon fizik, materyèl, o non de Jezi. Senyè, tout moun nan minit sa, ou te fè nou pwomès nan Aje, lè nou bati kay ou, ou menm w ap bati kay pa. Senyè, gen moun ki envesti la, lakay, men ki pa genyen, ki poko gen pwòp kay pa yo. Gen moun ki envesti la, petèt k ap dòmi lakay lòt moun. M mande w, Senyè, bon Papa, m mande w pou fè dè mirak, m mande w pou akonpli pwomès ou, m mande w pou egzekite pwomès ou, m mande w pou reyalize pwomès ou. Que les anges de la puissance de Dieu, menm jan anj lan te mache devan sèvitè Abraram nan pou l te kapab fè vwayaj li reyisi. Mwen mande w, Senyè, moun.